All right, we on, baby. We recording. Alright. Koze san baryè. That's right. Koze san baryè, KSB. Ou gen lè pa renmen lè m di KSB a. Ki pwoblèm ou gen ak KSB? Non, non, fò m te fè yon ti panse de kisa KSB. KSB. Konprann, konprann. Koze san baryè, e kòm ou konnen se co-host ou JR Lubin with Marie Lucienne Lubin. Yeah, nou konnen ke nou gen lontan ke n ap pale de emisyon Koze san baryè ki gen pou fè aparisyon sou entènèt lan la. Nou vrèman, vrèman kontan, ou konprann, e m pa konn kòman w di excited an kreyòl. E finalman, nou rankontre, Yeah. nou nan menm city. Definitivman. Aprè nou vwayaje. On bagay n ap tann depi byen lontan. E so, Finalman, so, yeah. Nou ansanm pou n kapab record. Pou nou pote de sijè ki trè, trè enpòtan pou kominote ayisyèn nan. Men fò n tou di, se pa yon bagay k ap fèt an kreyòl sèlman. Sèlman, non, non. Sitou pou mwen, ou konprann, m plis alèz an anglè. Oh, Ayiti ou fèt? Ah, sa vle di, Ayiti, yeah, m fèt Ayiti, ou bliye sa, at, what, at 12, 13 ans? Non, 15 ans m kite Ayiti. Oh. Yeah, m kite Ayiti lontan. M kite Ayiti a 15 ans, mwen, m kite Ayiti nan pi ba laj, pi ba laj pase w, wi. So, sa vle di, oh, e Florida w abite, wi. Non, m pa toujou abite Florida. Yeah, Avan yè la m al Florida, wi. So, sa vle di, Florida w abite. So, avan yè la m al, yeah, ou plis kominike an kreyòl ke mwen menm, so. E sa fè li pi fasil pou ou, ou konprann? But, se, yeah, so, Koze san baryè, l ap bilingual, ou konprann? De lang, Yeah, pou tout moun kapab jwenn, yes. tout moun kapab satisfè. N ap eseye divèsifye l, Yeah. Pou ke tout moun ka patisipe. E m panse ke l ap bon tou pou nou menm imigran yo ki fenk vini, pou nou kapab gade nou, n ap pratike lang anglè an. Nòmal, nòmal. L ap vrèman, menm lè w Ayiti, w ap tann imèl. Yeah. Se yon fason tou pou kapab fè pratik epi tande anglè. Donk sa ke m mande pou nou toujou branche, pou nou toujou pataje, fè kòmantè, like, abòne avèk chanèl la, montre nou sipò nou. Yeah, yeah. Pou travay ke n ap fè an. Yeah, epi voye sijesyon tou, si tankou Yes, si gen yon sijè ke w ta vle ke nou debat, ou ta vle nou fokis sou li, fè sa, epi mete l nan kòmantè lan, epi n ap pale de sa. But avan n ale pi lwen, m kwè ke li enpòtan pou nou ta bay kòmsi rasin non show a, right? Koze san baryè. Kòman fè, ki kote koze san baryè sa soti? Sa sa vle di? Anben, gade, n ap bay yon ti apèsi, n ap tounen, ok? Koze san baryè avèk animatris ou Marie Lucienne Lubin e Gérard Lubin. N ap tann nou, ok? Peace. À bientôt.